Kèt men, depi maten m grangou mesye. Waw. E depi maten m pa wè Joe, e se Joe sèlman m te ka tcheke la pou te tcheke m bon kèk ti manje. A, li gen pou vin tcheke m la. A, m ap tann li. Sa k gen la piti a, pa m pa gen kontwòl ou menm. A, ou konnen menn, nèg chita la, nèg pa gen bras. M konn sou bagay ou poze pou mwen la wi. A monchè, w ap swiv sou mwen menn. Ou konnen, e ou menm m tcheke la wi, m fin bay yon ti blag avè w. Palan de sa, ban m fè yon ti chita m pale avè w. A monchè, menn ou vin pase m anba rizib menn. A, depi maten m chita la m grangou sou ou, m te gen espwa pou te vin ak yon bagay pou mwen la wi menn. A monchè, ki espwa sa? Bon, e èske ou pa rekonèt yon ti nèg ki rete pi wo anwo a la? Ki ti nèg menn? Rodrigue menn. A, de ki Rodrigue sa w ap pale a menn? Enben oke, se pa Rodrigue, kiyès li ye menn? Mackenson? A, monchè, pa Mackenson, e, èske ti nèg chèch ki rete anwo a la, ti nèg wo nwa? A, Ti Diri? Wè, monchè, Ti Diri. E sa misye gen? M pral esplike w monchè talè, sa w gon cho konsa, sa k pase w la? Wè menn, ou wè jan m grangou la menn, ou pa vin ban m tripotay la non menn. A monchè, e pa tripotay monchè, èske w wè kafe ki bò lakay ou anba? Kafe Ti Manno a? Wi, la. Wè yèswa menn, madanm Ti Diri a yèswa li, se ponpe m fè l ponpe yèswa anba kafe sa ti nèg. Atcha, Ti Diri di jennjan mesye, m pa ka chita. Atche menn. Ti Diri landjèz menn. A wi, jan misye pran pòz jennjan, m pa t panse yon bagay konsa te ka pase. Mwen tout tan m poko wè miche, wè jan m grangou la, tout tan m poko janm wè miche la, pou bagay la grangou a pap janm pase. Oh! On bagay nou pale a de monchè kounye a ou rete wa gele Ti Diri pou di l sa. Vin, vin chita, vin chita. Ah, jan miche pale, fè bagay di se li jennjan, oh non, moun pa ka pran madanm li nan men, epi se ou ki chifonnen madanm li konsa menm. Wi, wi, men sèl sa m di w sa, se on bagay nou pale a de. Ah monchè, mwen pou m pa ta di sa mesye, se yon bagay pou ta bon pou m ta mete nan vant mwen la, paske jan kesyon koze sa bay pou grangou a ta pase, se ti diri pou m ta wè pou m ta di sa. Ah monchè, ban m wè si m gen yon bagay la ti nèg. Men ta sanble m pa gen anyen non. M pa gen anyen non. Monchè, gen son 25 goud la t ap fè m byen anpil wi menn. Ah monchè m pa gen menn, ou wè m bat pòch mwen, ou wè m pa jwenn anyen menn. Ah monchè baz si w pa genyen, pou jan m grangou la menn, tout tan m pa jwenn yon bagay pou m met anndan vant mwen, m pa ka pa di sa menn. Ah monchè, m konnen se yon nèg se kou w te ye, e pou sa m te di w bagay la wi menn. Monchè, pou jan m grangou a la menn. Ah monchè, m pap pa di misye sa menm menn. Pa di sa. Ah monchè, yon bagay nou pale a de menn, kounye a ou pap pa di l sa. Pou jan m grangou a la menn, sa vle di pou m pa di misye sa menn, tout tan m pa di misye sa, grangou a pap pase non menn. Poze w ak bagay sa monchè, poze w avè l. Pa di sa. Antouka monchè, ann ale lakay la pou m wè si nou va jwenn yon bagay. Ou si menn, si m pa jwenn anyen menn, sèlman w ap fè ansanm avè m wi bòs. M pale de sa men miche ap vini. Ah, antre, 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 antre! M gon bagay pou m di w. Ah, monchè, pa di bagay la monchè. Non men, a pa di sa menn, sa miche ap vin di la mesye. Jan m grangou a la menn, twòp tan m ka, men yon bagay m ka jwenn nan men nèg la menn. Antre kouri menn, vini, vini! Pa di sa. Monchè, bay sa vag, monchè. Pa di sa. Bay nou pale a de, monchè. Ki afè de di sa, monchè. Bon, ou gen la, bon, pa gen anyen sou ou la. Bon, m di w an nou rive lakay la, bon. Monchè, bay sa vag, monchè. Pa bliye. Fè vit, moun, fè vit, fè vit. Sa gen mesye nan baz la. Yo met nou la non frè. Mesye dim sak pase non menn, jan nou poze nan blòk la konsa menn. Ah monchè gen anpil bagay monchè, gen anpil bagay pou m di w la menn. Ah monchè pa di. Tèlman gen bagay pou m di w la menn, menm pote w pap ka pote yo. Mesye, m si tèlman gen pwoblèm la m pa kwè blag m te ka bay nan baz la la menm jodi a menn. Se vre menn, e ki pwoblèm ou genyen menn? Yo, 100 manti pa ladan menn. Madanm mwen fè nwit lan menn li pa ka dòmi bò kay. Oh, se vre menn. Sa k dwe fè l sa? Oh menn, w ap pase misye anba betiz menn. Pou sa w di m ou fè madanm misye anba kafe a yèswa menn. Ou pa ta fè yon bagay konsa menn.